Chanèl sa, m ap di w pa ale, rete la, paske nou pote anpil bèl analiz pou ou sou feyton sa ki se Fòs Lanmou. Ebyen, kòm toujou, nou toujou pale w de feyton sa ki se Fòs Lanmou, ke yon bèl feyton ke w ap jwenn anpil bèl bagay ladan. Ebyen, pou n kòmanse, nou kapab wè bagay yo kòmanse chanje. Bagay yo kòmanse pran yon lòt fas. Kote nou wè maryaj la prèske rive, jou maryaj la prèske rive, epi Deborah di ke pa gen maryaj k ap fèt, tout sa ou wè moun yo ap fè a, tout preparasyon y ap fè a se pou granmesi, paske pa gen maryaj k ap fèt vre. Si nou kapab wè Deborah di sa, ebyen se paske l gentan konnen, li gentan konfime ke pa gen maryaj k ap fèt vrèman. Jan Deborah kanpe an kwa a, jan ke li si de tout sa l ap fè a, ta sanble p ap gen maryaj k ap fèt vrèman. Nou pa konnen ki kou Deborah gen anba men l, nou pa konnen ki sa l pare, ebyen li siye dèyè l, li kanpe ak tout fòs li, li di pa gen maryaj k ap fèt. Èske nou menm k ap gade feyton an, èske nou kwè ke Deborah gen ase kouraj, li gen ase fòs pou kapab kraze lanmou sa ki nan mitan de moun yo? Nou wè Deborah fè foto Junior ansanm avèk Angela k ap bo, nou pa konnen kisa li pral fè avè l, ta sanble se bay Tavio li pral pote videyo sa, epi pou l ka fè Angela parèt mal, epi pou maryaj pa fèt li menm pou l gen nèg la. Jan nou wè bagay yo prale la a, jan nou wè tout bagay ap degringole jan y ap degringole la a, humm, nou pa kwè ke maryaj sa a kapab fèt paske si se pote Deborah pral pote foto sa oubyen videyo sa bay Tavio, ebyen p ap gen dlo pou lave Angela. Paske nou konnen Deborah tout sa l ap fè se pou l ka kraze relasyon Angela ansanm avèk Tavio. Se tout goumen l ap goumen se pou l ka kraze relasyon an. Se sa fè nou wè se konsa l kanpe, li wè ke toutan ke li pa fè sa l gen pou l fè a, ebyen li p ap bay vag. E jan nou wè bagay yo prale la, si Deborah ta pral montre videyo sa l gen sou telefòn li an, ebyen tout bagay gentan kanpe, paske pa gon moun ki pral marye pou l ta vin dekouvri ke w ap twonpe l oubyen w ap bo ansanm avèk yon lòt nèg, epi pou l ta aksepte kontinye ansanm avèk maryaj sa a. M kwè ke Tavio p ap dakò marye ankò. Se sa fè nou wè Deborah si de sa l ap fè a, li di ke pa gen maryaj k ap fèt, moun yo ap bat kò yo pou granmesi. Men m kwè ke nan kou sa a Deborah fè a, Angela ap vin dekouvri ke se yon moun k ap bay Tavio koze sou li. Paske si nou gade byen pou nou wè, Tavio pral fè move san, li pral joure, li pral di Angela sa k pase, men kote w ap bo ansanm avèk yon nèg, tout bagay sa yo. E Angela pa gen ènmi. Lè l vin mande Tavio, kote w jwenn foto sa, kiyès ki ba ou li? Kiyès ki fè foto m? Ebyen, Tavio ap met kran, l ap di se Deborah ki te vin montre l foto m. Kwè fò Tavio ta met kran pou l ta di men sa k pase. Ebyen, se la a bagay yo pral chanje a wi. Deborah ap fè tout sa yo l ap fè a, men li pa janm panse ki konsekans sa gen an retou. Paske si w ap fè bagay sa yo, anbyen yon lè, fò non w ta site nan sa w ap fè a kanmenm. Epi, si non Deborah ta site, ta di ke, Tavio ta di se ke se Deborah ki voye foto yo ba li. Bagay yo ap vrèman chanje, bagay yo p ap dous ditou pou Deborah. Bagay yo p ap dous ditou. E si manmi Deborah ta vin konnen ke se Deborah dèyè tout bagay sa yo, se Deborah dèyè sa k ap pase la a, ebyen, nou kapab di Deborah ap rete san manman. Paske manman Deborah, manman Deborah pale l, li pale l anpil, li di bay dosye a vag. Moun yo pral marye, ebyen chache moun pa l, sispann anmède moun yo. Men non, li pran pòz li bay vag, poutan manti li pa janm bay vag vre. L ap regle koze pa l, li pa t janm bay vag, ebyen li wè ke Tavio se li menm ki pou jwi Tavio, Angela pa gen dwa jwi Tavio. Li pa bezwen manje a, li pito ap bat pou l gate l. Ebyen sa k ap pase la a, se pa yon bagay ki piti. Paske menm si nou wè Angela dous vrèman, nou wè l saj, li p ap janm konnen ke se Deborah k ap fè tout bagay sa yo, epi pou l aksepte pou l pran sa nan men Deborah. Li p ap janm pran sa nan men Deborah. L ap chache yon fason kanmenm, l ap met grif li deyò pou l kapab fè fas kare ansanm avèk Deborah. Pa gen yon moun k ap janm konnen yon moun ap bat pou l fè w mal epi pou nan toujou nan griyen dan ansanm avè l. Non. Lè sa a, ou pral vrè, ou pral wè vrè vizaj Angela, paske Angela p ap janm aksepte pou yon bagay ap pase konsa, pou se pwòp kouzin li ki dèyè tout bagay sa yo, epi pou l ta va chita pou l ap gade l nan zye. Non. Deborah byen konte, li mal kalkile, paske li pa konnen konsekans tout sa yo l ap fè a kapab genyen. Li pa panse a yo, men sèl sa l ap panse, l ap panse a Tavio, kijan li pral jwi Tavio, kijan li pral jwi tout byen Tavio yo, kijan ke li pral byen pase. Poutan, li pa panse aprè ki sa k ka rive l. Li pa panse aprè li ka pèdi fanmi li. Li pa panse aprè ke menm si li ta fin fè tout sa yo, ta kraze relasyon, ke li menm li p ap janm ka nan plas Angela. Angela nou kapab wè se yon timoun Bondye fè avèk de men, paske l pa menm jan kon Deborah, yo pa nan menm liy. Deborah se yon tifi ki pès anpil, epi sèl sa l ap chache fè fè mal, li pa respekte tèt li, nou kapab wè jan l ap fè Junior pase mizè. Li pwomèt Junior ke l ap mennen l lakay li si fè tout bagay pase trè byen. Poutan manti, se nan tenten l ap pase Junior. E Junior tèlman mawozo, li pa wè si Deborah pa bezwen l vrèman. E nou kwè lè Junior vin dekouvri ke Deborah pa t bezwen l vrèman, Deborah se nan tenten l ap pase l, l ap vin two ta pou Junior. Paske Deborah ap gentan fin itilize l. E Junior nou gentan santi lanmou sa Junior gen pou Deborah a, humm. Se pa paske l pa ta wè ke Deborah ap manipile l depi lontan non, men lanmou sa l gen pou Deborah fè l avèg. Men, si Junior pa sispann fè sa l ap fè a li menm ansanm avèk Ti Fifi, si yo pa sispann ede Deborah, ebyen lè ou gade y ap mare yo tou le 3, ni Deborah ni Ti Fifi tout ap anba kòd paske yo tout se menm bagay la yo ye, se payas Deborah yo ye. Ebyen, nou rive nan fen epizòd la. Nou te kontan dèske nou te rive jiska lafen. Mèsi. N ap tann ou nan yon pwochèn videyo. Pa bliye abòne epi pataje pou nou kapab jwenn plis analiz sou bèl feyton sa.